Bon bagay. Mezanmi sonje, sonje fò nou voye kado nan live la, hein. Konprann fò nou sipòte. Oh, m pa ka wè. Fò nou sipòte Merlin, hein. E m pa wè w, Ricky. Hein? E m pa wè w. Ou pa wè m voye? M pa wè video pa ouvè. Kamera pa ouvè. Ah, ok. Bon, m eseye ouvè l. Ban m ouvè li. Ale wi. M ap chanje kamera fas. Men nou pa poze Mano kesyon. Ya, li pa vle. Kamera devan m nan gen la gen pwoblèm. Sèlman tablo a m ka ba nou wè avè menm. Kamera devan an gen pwoblèm guys. Kamera devan an gen pwoblèm. Pèzè. Non se vre wi. M eseye chanje l. Ou pa wè? M ap eseye chanje l la wi. Wè la, la m ap eseye chanje l m pa kapab. Ah wi, Apre sa, si m vire konsa n ka wè m, nou wè? Si m vire konsa n ka wè m. Apre sa, kamera devan m nan gen pwoblèm guys. Sorry. Bon. Man, Manou genlè tonbe men. Wi, entènèt li pa tèlman bon non. Ya, entènèt. Fò n ta pase ba nou ti sinyal entènèt wi. Fò n ta pase ba nou ti sinyal wi la. Wi. M pa vle gen cheve ayisyen vre, paske chak fwa yo mouye, yo mouye pou twòp tan, yo mouye pou twòp tan. Cheve ayisyen, ou ka tou al, ka tou al naje byen, bagay sa yo, w ap jwenn konnen apre. Men mwen menm, w ap konnen. Cheve ayisyen yo papa, se bagay malè, bagay orijinal sèlman. Cheve ayisyen yo rèd. Epi menm si yo mouye, on ti tan yo sèch. Wi, men ou ka mete relaxer nan cheve ou. Si twò grennen, ou ka mete relaxer nan cheve ou, epi apre sa, l ap on ti jan pi swa, men pa nan twò swa. Li pa ka fè anyen. Bon bagay. Gen moun ki di sa, Teacher Ricky, can you teach me some Creole? Enben, depi w abòne avè m, pa gen pwoblèm non la. Asher, Asher, yo just subscribe to my channel and we will talk. Yes, so, apre sa men, w ap montre moun yo ki kantite kreyòl ou gen. Excuse me, if you're Haitian. No, I'm not Haitian. Oh, mèsi. Oh, wi, mèsi pou tout lòt moun ki te fè gift yo avan, wi. Kèk fwa m ap pale, epi, oubyen m ap li, epi m pa di, men mèsi bokou. Yeah. Misye bliye di nou mèsi pou kado avan yo. Paske li pale twòp. M avè w. M avè w. Li pale twòp. M pa la pou sa. Mezanmi, mezanmi. Bonswa, kòman nou ye frè m? Anfòm, anfòm. M reponn pou Mèlen. Anfòm, anfòm. Bon, moun ki mande kòman w ye menm. Mwen menm oubyen ou menm? E ou menm? Wi, Queen. Queen mande kòman w ye. Oh, mwen anfòm. E nou menm? Ah, wi. E gran mastè. E gran mastè n ye. Ou menm? Ou menm a Manou. E sa, m pa ka montre non stil l ap fè, stil l ap fè, li pa vle montre non. Bon. Bon, Mèlen, sa Manou gen li klere konsa Jezi? Mezanmi, mezanmi. On gran fanm li ye. Ah non, ok, sa se vre. Manou. Wi. Sa w kou kriye konsa? Mezanmi, pipi, mèsi. Mèsi bokou. Mèsi. Mezanmi, Manou. Sonje zanmi m yo, sonje si gen moun la ki Gonayiv ki anba live la. Nou gen Manou, Manou ki gen biznis li ki Kafou Gwo Mòn. Nou kapab tou lè samdi la, Manou fè yon ragou. Mwen m al nan ragou a, m fin manje ragou a mezanmi, m pa mande rete. Si gen moun la ki Gonayiv, paske se Gonayiv nou ye, si gen moun la ki Gonayiv menm jan avè m, a Manou a Mèlen, Manou gen biznis li ki Kafou Gwo Mòn, chak samdi li fè ragou. Pou ka pase al bwè byè, al distrè w dakò? Epi si w anvi wè nou, epi w ap wè nou che Manou. W ap wè nou che Manou. Manou! Wi. Pale de, fò w di sa w gen nan biznis lan tou wi. Bay adrès la byen. Bay adrès la paske moun yo ta byen renmen vizite w yon lè, yon jou samdi konsa. Fò w bay adrès la. Wi, m ap bay adrès la. Trè byen. Wi, adrès la se Kafou Gwo Mòn, nimewo 110. Chak samdi gen bon ragou kabrit, sosis fabrike 100 goud. Bon vre. Chak samdi la baz la ye. La vida es pasajera. No puedo casar contigo. ¿Tú sabes por qué? Porque tengo una persona en mi vida, entonces no puedo. Mezanmi, m pa konprann anyen, men m santi l di konsa live la pa pataje. Se sa m santi. Tapote live la. E pale nou mal, ap pale nou mal, jan nou konnen. Mele, men Manou ap pale nou mal la, wi men. Wi. Ah, Manou, ou pa ta fè nou sa, Manou. M tande, la casa, la casa, la casa está kisa? No creo, no creo, porque yo no te conozco. Tú sabes, y la persona que yo tengo en mi vida, la conozco bien. Mezanmi. Pale anglè, Manou. Manou, pale anglè pito. Pale anglè pito, Manou. Kounye a la, de ti bout anglè m genyen. Anglè sa m sere yo byen lwen, ou bezwen m al detere yo kote yo ye a pou m fin pale anglè. Fò di moun yo se mwen ki fè kou pou ou tou, ou gen anpil anglè sou ou. Fò di moun yo sa. Fò di moun yo se Mèlen ki fè kou pou ou. Asher, Asher, who knows, but. Ah, men Asher, li mande si se mennaj ou. Oh. Gracias. Responde a mi vida. Gracias, la vida. Gracias, gracias. Yes, guys. Sa. Oh. Oh, Manou pa pale anglè. Oh, Manou pale anglè, wi. Se la k fè li pa vle. Se pou sa ke m ap aprann ou, pou aprann mwen anglè, epi m ap aprann ou kèk ti kreyòl anplis ou konprann, paske ou poko fin bon twòp nan kreyòl la. Gen lè ou pa konnen, ou pa konprann. Pa okipe, li pale anglè byen. M pale anglè, wi. Yeah, trè byen. E Manou, se no novio, no novio. Manou gen anglè sou li, Mèlen. Bon lè papa. Bon lè la papa, non fèb la papa. Manou kenbe m nan fèb la la. Li tèlman ban m anglè m sezi. M sezi bagay sa wi. Manou gen anglè sou li wi. Men yo di nou pa reponn kesyon Asher a non. Sa Asher di la? Anyen. Li pa di. Anyen. Eben. Eben Asher relax Asher relax. Relax. Are you married? A kiyès Oh, gadon Vasaya di konsa, are you married? M pa konn si t avè m, m pa konn si t avè li, m pa konn si t ansanm avè Manou. Avèk yo. Avè m yo ye? Yeah, I'm married. Yes, I'm married. Yes, I am. Avè w li ye, men men. Avè w? Avè w li ye, boss. Bon, se pou mwen yo vini, pou yo vini. Ou na, oh, e la, mwen, mwen, Manou plis. Non, bon, konnen, Manou se yon mastè li ye. Manou se yon mastè li ye. Manou se yon mastè li ye. Se sa pou pa vle bay kamera ou menm. Non, mwen menm, kamera devan m nan gen pwoblèm. Mwen menm Tricky, ou genyen, ou gen pyedestal, ou ka mete kamera dèyè ou mete l sou. Kounya la m pral fè tout tan m kanpe Manou. Ban m gade m wè si m ka mete. Manou di m fè tout tan m kanpe. Yo klè sa anpil. Bon m ta renmen konnen poukisa moun yo ap. Ebyen, si Manou ta pran m tap gen chans wi. Oh, li yon bèl fanm li ye, yon gran fanm li ye. Non poukisa yap joure si tout fwa ke se pale nap pale nap ri nap poze kesyon reponn kesyon epi oh Mezanmi sa pa anyen. Ou konprann? Ah ok. Manou. M pral envite yon moun wi. Wi, envite yon moun non. Manou Esmilio. Sister Mary. Mwen pitit bay kamera non m ka wè w. Oh, m ap fè manje. Oh, sa w ap chèche nan live lan? Ebyen, montre nou manje a. M toujou la wi. M toujou la. Oh, de. Ebyen, si tout fwa li ta ye nou, se pa premye fwa nou tande, nou wè ke yon, m pa di son fanm nwa, yon ayisyèn ansanm avèk yon etranje, yon gason etranje. Si l ta ye yo, m pa di yon gason, yon fanm. Guys. Ou wè sa m fè la Manou? Ou wè sa m fè la? M oblije bat met telefòn mwen an sou trepye m nan, epi tablèt la kenbe nan men m. Li pa boule m Steve, li pa boule m non. Eh, Steve, Jean Steve, m pa di gran fanm mwen ye non, m di gran fanm Manou ye, oh. Tande byen, gran fanm Manou ye. Yo panse se ou. Mwen menm, si m t ap di gran bagay, m t ap di gran nèg, men m pa gran nèg. M poko rive nan gran nèg. M poko rive nan nivo sa. Mama! Mama! Poukisa ou pa bay, ou la fò bay kamera hein? Oh, m ap fè manje. Hey. Ou wè m oblije fèmen mikwo m detanzantan paske m ap fè manje. Manou. Ou Sòti, medanm. Yonn nan nou. Poukisa Ayisyen, Ayisyèn, ok, pa renmen bay bon laj yo? Sa k pase? Ah, m pa konnen, m toujou bay moun bon laj mwen, m pa konnen. Tankou mwen menm, tankou mwen menm, m bay bon laj mwen. Tankou mwen menm, m gen 23 zan. M gen 23 zan. An ameriken, kilè n chanje l? Hein? An ameriken? Marie bay kamera Marie, mete kamera devan w. Oh, m ap fè manje tankou pou mwen, bezwen moun TikTok tèlman di m koze jodi a la. Wè, dènyèman m te sou live Melon nan. Melon m panse Melon te sou live ansanm avèk Asher, ya, Asher m panse. Wi. Epi, se le moman mwen m ap monte, y ap pale. Èske w konnen moun yo koupe l? Se kòmsi se mwen menm ki t ap di, ki t ap di mesye yo m renmen nou, èske nou pa gen mennaj, èske nou pa gen sesi, èske nou pa gen sela. Se konsa yo koupe l, tankou se mwen menm. Exactement. Wè m tèlman sezi lè Melon voye, lè Melon voye ti koupe a ban mwen. M di men koze. M te ekri m te di e sa m rayi a. M sezi wi. Men yo ki deja fè entènèt la deja. Mwen menm m fè l. Maria di w kizin ou sal wi sèm. Si w pa ka bay kamera. M pa kyè, m pa kyè, m pa kyè. Y ap mete w atè tou wi. E fò w bay kamera sèm. M pa kè, ya nou ka mete m atè wi, moun k ap di kwizin mwen sal yo, m granmoun m fè sa m vle. Ya m granmoun wi. Manou kisa? Manou a Paul. Oh! M pa konprann sa non. M pa ka ri, men gen yon moun ki di, bon mwen, fè bagay avèk yon etranje, se dezobeyisans devan Bondye. Kiyès ki di sa? Nan ki pasaj nan Bib la ki di konsa, kòmsi si m ayisyen, m sipoze renmen avèk yon ayisyen parèy mwen? Ki pasaj nan Bib la ki di sa? Paske mwen m tou m anvi li. Yo di yon grenn kote men e pa de sa y ap pale, e pa de sa y ap pale. Men moun yo ap pyeje m wi Menon pou m mande mennaj mwen èske l renmen cheve m. Ki mennaj? Ki mennaj sou live la? Bon m ale. Oh, pale, èske mwen renmen cheve w oubyen èske yo renmen cheve w? Ou menm pou m mande si w renmen cheve men. Oh, m pa renmen l. Oh. W ap mouri pou li. Mezanmi oh. Sèl si w pa konn laj ou. M p ap kapab ak moun entènèt. Ban m ale, si nou la toujou, m ap monte. Si m pa gentan al dòmi tou, paske e poul m ye. Melon te di m poul avan, e poul m ye wi, li di m poul. Manou renmen nèg la. Mezanmi, nou gen anpil blogè anba live la la. Kite krab la danse menm. Kite krab la vole, kite l vòltije. Si se lalo m t ap fè krab la t ap manje lalo a, kite l vòltije nan chodyè a pitit. Kite l danse. E lolita e krab la ap danse la, l ap danse lolita. Krab la t ap manje tout kawòt la. Lolita l ap danse wi. Krab la manje tout kawòt yo.